Kèt mesye! Oh, apa m t ap tonbe? Machann nan k fè sa, wi. Machann! Kòman w ye la, machann? M byen, gras a Dye. Konbyen w vann pen yo? 15 peso a manba. 15 peso a manba? Wi. Se tèlman bagay yo di kounye a, mesye. 15 goud. Konbyen ban m youn, machann? Mesye, gade mango, gade mango. Men machann nan, nan ki mwa nou ye la? M pa poze m kesyon. M ale mande prezidan an. M pa konn sa m pa konnen. Non, ay mango sa yo m pa konprann si e nan mwa janvye. Mango sa yo si tèlman bèl. Wi menn, ki bagy? Pa janm tande nouvèl Ti Kras menm non bòs. Ti Kras, ah ou pat bon, misye gwòs on fanm ki kite zòn nan. Anben ya, machann. Ok. Peye a dwe m deja, ou pa menm peye m, kounya la ou vin manyen mango. Men yon pen a mango vin achte. Non, ou mèt bere, ou mèt bere pen an, ou mèt bere pen an. Jodi a m ap peye w. Machann nan mete plis manba wi. Si m pa t wè lajan nan men w, m t ap vann ou? Mete plis manba machann. Gen lè w pa konn pri yon liv manni kounye a konbyen li vann? Se 70 peso li vann. Gad kòman ti pen an rete l fiti. M ap kouvri l la pou moun pa pran l la. Ou pa wè sou ki prezidan w ye? Men. Pa gen moun la. Ou wè sou ki prezidan w ye, a vin plenyen. E pa mwen k fè bagay yo di non. Ok machann. M ap di w sou sa non. Nan men. Hein? Wi. Gade. Oh! Kiyès ki la? Ann antre sou misye pou nou wè. Bon. Mesye, gad kòman lavi chè, mesye. Lontan yo te konn vann ti pen a manba 10 goud, men kounye a yo vann li 15 goud. Mesye, gad kòman bagay yo chè. Oh! Baggy, wè pen sa misye ap manje a men, pen sa pa sot lòt kote bòs. Bò katye a pen sa soti. Wi, depi w wè manba pa sou bò dyòl li konsa. Ah, ou wè bagay yo? Bon, ban mwen men. Ban mwen men. Ou pa wè m ap gade, pa m ap pran non mwen. M ap jis gade yon bagay epi m ap ba w ankò. Mwen, yon bagay. Gad pou wè, gad pou wè. M pa ka konprann, kilè bouch mwen t manke. Non, non, li manke yon bagay kanmenm. Ou pa wè sa? Li manke yon bagay. Li manke yon bagay tout bon wi. Gad pou wè. Pa konn si e sèl, li manke yon bagay. Li manke yon bagay. Baggy, m fin manje pen jis kounye m poko janm ka wè sa pen manke a non mwen. Oh! Oh! Sa misye fè la? E li manke! Son fo konn nan, an pati de misye.